lavi, ou p ap janm kapab jwenn tout moun renmen w, ou p ap janm kapab fè sa w ap fè kèlkeswa sa w fè pou jwenn tout moun renmen w de sa w ap fè a. Se de sa ke nou pral fè yon ti pale ansanm avè w epi pote anpil bèl ti konsèy pou ou tou, chers amis. Donk, nou ap envite w rete swiv videyo sa jiska lafen pou kapab tande trè bèl ti konsèy nou yo. Bonjou, bonswa, depandamman de lè ou pral tande ti videyo sa, chers amis. Mwen espere ke pou w rete swiv videyo a jiska lafen pandan nou pral pote bèl ti konsèy sa yo pou ou, chers amis. Ok, chers amis, nòmalman nou retounen ankò pou nou fè ti pale ansanm avèk ou. Nan lavi, chers amis, pa janm eseye mete nan tèt ou, ou pral jwenn tout moun renmen w. Ou pral jwenn tout moun apresye sa w ap fè. Nòmalman, w ap toujou jwenn gon seri de moun nan lavi, ou monte pa bon pou yo, ou desann pa bon pou yo, tout sa w fè pa bon pou yo. Pou yo menm, ou te mèt gen posibilite pou vwayaje nan tout peyi nan mond lan, donk sa p ap fè yo ebranle jis pou yo te kapab vin apresye w, gen yon ide pou ou. W ap toujou jwenn sa nan lavi. Men, lè tout bagay sa yo rive, pa dekouraje non. Jis ekoute. Jan de bagay sa yo lè yo repete, se youn nan rezon ki rann pou fè plis efò nan lavi w. Gen yon seri de moun ki ap pale w mal nòmalman, pafwa ke pandansetan ou menm w ap travay epi moun sa li menm li ap kontinye pale w mal. Ebyen chak fwa moun sa pale w mal, se dèyè w li ye wi. Ou pa konn sa? Humm. Paske imajine w, piske li kapab wè ou menm ki devan an, sèke l dèyè w. Moun ki devan w lan, li p ap pèdi tan l pou l pral kase kou l gade dèyè. Non. Se paske li dèyè w. Ebyen lè sa a, fè plis efò. E nòmalman, sa gen dwa rive nan lavi. Li toujou enpòtan pou w reflechi, pou w gade ki kote w sòti, ki kote w vle rive. Pafwa ke ou konn pran yon echèk nan lavi, sa pa pèmèt ke pou w dekouraje. Se fè yon kout tèt. Gade byen pou w wè èske se pa kòmanse ou te mal kòmanse. Si w te mal kòmanse, pa janm bat a menm vitès ou te pran l lan pou repran l a menm vitès la ankò. Chanje vitès la. Ebyen ak sa, w ap wè ke w ap òganize anpil anpil bagay nan lavi w, chers amis. Imajine w, gon kote w ap pase, kote sa a, se yon kote ou ta sipoze pase an premye. Men si w al pase an twazyèm, se nòmal, se nòmal pou pa rive. Paske ou te mal kòmanse, ou pase ansanm avèk twòp vitès. Ebyen retounen, pase nan tèt ou, fè yon kout tèt di èske se pa ale m te ale twò vit ki rann ke mwen rive la mwen bouke? Retounen pou wè, pran l an premyè pou wè, èske ou p ap pase? Se sa ke li mande nan lavi. Toujou panse lè ke ou pran yon echèk, gade si e pa kòmanse ou te mal kòmanse. Paske nan lavi, ou p ap janm kapab fè tout sa ou fè pou jwenn tout moun renmen w. Paske se la pou kapab avanse. Se avèk lè moun nan pale w mal, se sa ki aprann ke ou avanse. Ou konprann? Si moun pa pale w mal, w ap panse tout sa ke ou fè nan lavi, tout bon nèt. Men nòmalman, fòk ou jwenn moun pale w mal, fòk ou jwenn moun kritike w, lè sa a ou menm pou kapab ranje pye w. Sa ke pou toujou met nan tèt ou, moun sa a ki ap pale w mal la, se paske l dèyè w. Hein? Si moun nan pa dèyè w, li pa pral pèdi tan ke pou l pral gade w ou menm ki dèyè a. Men toujou met nan tèt ou, toujou bat pou toujou avanse. Lè moun nan pale w mal la, se pa sa ki pral rann ke ou santi ke, pou santi lavi a fini pou ou. Non, se lè sa a pou w itilize tout mwayen, tout teknik ki pou rann ke pou kapab reyalize ansanm avèk rèv ou. Pa bliye gen yon seri de moun nan lavi ki toujou, ki deja negatif. Ebyen moun sa, si se li menm ke wap swiv, ki avans ke ou pral fè? Wap toujou rete dèyè. Piga w janm al swiv moun ki ap pale w mal. Men pa bliye sèl sa pou toujou konnen nan lavi, se sa w pratike, se li menm pou w ye. Nòmalman, si ke mwen gen yon zanmi, se de pawòl, li lekòl, li nan inivèsite yon egzanp. Ebyen, lè m rankontre ansanm avèk zanmi sa, ki konsèy l ap toujou ban mwen? Si m pa nan inivèsite, l ap toujou ban m konsèy, a la minit ke m tèmine, fòk mwen ale nan inivèsite. Paske li se yon etidyan lekòl. Men pa bliye tou, si w gen yon zanmi se vagabon li ye, ebyen, lè ou rankontre ansanm avè l, ki pawòl l ap pran ansanm avè w? Pawòl vagabondaj. Li toujou bon tou pou frekante zanmi ou wè ke ki nan menm nivo ansanm avè w. Si ke ou se yon agwonòm, ebyen toujou fè zanmi moun ki agwonòm. Ou se yon doktè, toujou pratike zanmi ki se yon doktè parèj ou. Lè sa a nou rankontre, n ap toujou pale de pawòl doktè. Sa li ankò bon. M ap di nou, m ap pote yon ti konsèy pou nou. Èske nou janm konn wè yo kwit patat ansanm avèk diri? Non! Hein? Yo p ap janm ka kwit patat ansanm avèk diri paske yo diferan. Patat, y ap kwit li ansanm avèk yanm. Dakò? Men ou pa ka pran diri ou pral kwit li ansanm avèk patat. Li p ap janm ale e sa p ap janm konn bon paske yo diferan, chers amis. Donk, mwen swete nou tout ki pral gade an menm tan tande ti videyo sa, pa nou sèlman gade l pou gade. M swete nou gade l epi mete ti konsèy sa yo an pratik. Nòmalman, m panse avèk ti konsèy sa yo, n ap kapab reyalize anpil bagay nan lavi nou ki pozitif. Dakò, chers amis? Sa pou toujou met nan tèt ou, lè yon moun pale w mal, se ede li ede w avanse. Petèt se yon erè w te fè. Men gade byen kote ke li pale w mal la, si se tonbe w ta pral tonbe devan yon twou, lè sa a pou oblije ranje pye w. Paske si nòmalman nan lavi ou pa janm jwenn yon moun kritike w, ou pa janm jwenn yon moun di sa entèl fè a pa bon, ou pa janm jwenn yon moun di konsa ke ou fè yon bagay ki mal, ebyen ou pap janm avanse. Ou konprann? Ou pap janm avanse, ou pa gen yon pa ke w ap fè. Li enpòtan lè ou toujou jwenn moun pale w mal, lè sa a sa rann ke ou avanse pi byen. Li rann ke pou w ranje pye w. Lè sa a moun sa a li menm ki ap pale w mal la, ou menm w ap toujou devan l. Li menm ke l ap toujou rete dèyè pou l toujou nan pale w mal, ou menm lè sa a pa kraze kò w tande zanmi m. Toujou bat pou fè plis efò. Chak fwa ke moun nan pale w mal, se ede li ede w avanse. Paske, ann koute byen, si nan lavi, tout sa w fè, moun toujou ap pale byen de ou, ebyen ou pa gen okenn avantaj w ap fè non. Ou pa gen avantaj. Hein? Li enpòtan pou toujou jwenn moun ap pale mal de ou paske se la ki pou rann ke nan lavi pou ede w avanse. Èske sa vo lapèn si ou rive ou jwenn yon moun ap pale w mal? Kisa w pral fè? Gen moun ki pral rantre, ki pral tou joure moun nan, fè yon seri de lòt bagay. Non. Li pa posib non. Se pale ansanm avèk li. W ap wè a la minit ke lè w jwenn yon moun ap pale w mal, ou pa pran sa l di a, ou pa demoutre l ou bay sa l di a enpòtans, ebyen kisa k ap rive pase? W ap wè w ap arive pase. Ou wè moun sa a li arive santi l wont. Ou konprann? Paske li wè ke sa w di a, li pa ba li enpòtans. Dakò chèzami? Donk mwen espere nou mete ti konsèy sa yo an pratik. Nòmalman, sa m rete pou m di nou, mwen espere ke nou ap rankontre trè pwochènman pou yon lòt ti videyo. Babay!